entènot. M salye anfèt tout moun ki ap gade, kèlkeswa kote y ap gade entèvyou sa a. Non pa mwen se Guy Fresnel, mwen se youn ki te responsab, ki te fasilite pwojè sitou nan kritè de chwa ki te genyen pou 10 moun te rive benefisye kay ke Duckens Nazon, yon pwojè ke l te gen avèk Yomen Haiti, e mwen gen yon lòt kamarad mwen ki se Enel Laguerre, donk se nou 2 ki te kanpe ren, lè madam, anfèt se majistra Carla Nicolas, donk ki te fè nou, ki te pale nou de pwojè a. Donk se yon pwojè ke madam Karine Condé te fasilite ke yo te jwenn nan kominote sa a. Donk kominote sa a kote pwojè a li rive reyalize a se zòn Raymond, se yon zòn ki se dezyèm seksyon nan komin Kanperen. Donk se pwojè inisyal, anfèt ide inisyal pwojè a se te rive a fè 40 kay pou moun yo te benefisye. Donk Duckens Nazon nan kòlèt de fon pa t rive jwenn, daprè jan ke l t ap pale avèk nou nan Yomen Haiti, sou gwoup ke l te gen, li te genyen ansanm avèk nou, t ap fè nou konnen ke anfèt e firm ki te vini pou egzekite pwojè a, donk yo te rive se 10 kay ki te fèt nan, se te yon premye lo. Men se yon pwojè nòmalman ki ta dwe kontinye. Men malerezman, tibilans nan peyi a, peyi lòk tanto, pwoblèm ki te genyen, paske se yon pwojè ki genyen se depi 2023. Donk se yon pwojè donk ki te rive koze pwoblèm, sa vin fè ke pwojè a pa t kapab rive kontinye. E nou wè, nou wè moun, nou wè, bon, jan w di l la, di se pwojè a se 10 kay kote ke moun yo benefisye. Sou ki baz moun yo benefisye? Èske se paske moun ki trè, ki pi vilnerab yo oubyen moun kay yo te kraze? Efektivman, premyèman, pou w rive benefisye kay, nou gade l, nou te gade kritè a sou nivo de vilnerabilite e ki plis pa rapò yon lòt. Dayè, 50 kay aprè tranbleman de tè, li pa t ap menm sifi, vwa se 10 ki fèt. 40 kay pa t ap sifi e yon santèn pa t ap sifi, e paske moun yo te vrèman vilnerab. Nou te gade kritè a, nou te itilize tou lè de. Nou gade kritè a pa rapò a nivo vilnerabilite moun nan, kay li kraze, e dezyèmman, nou gade tou kote l ap viv. Moun nan ap viv kòmsi nan kondisyon ki tèlman prekè, ki tèlman vilnerab pa rapò a tout dezas ki kapab genyen e tout katastwòf ki kapab vini. Donk de la, nou te chwazi sa kòm kritè, youn nan bagay ki te gen, men fòk moun sa kapab detantè don tit de pwopriyete. Gen tè, men fòk se pa yon tè, yon pwopriyete ke l genyen ki kapab, aprè kay la fin konstwi, pral gen yon konfli ki pral debouche sou li, ki pral mande swa petèt nan yon pwosesis apantaj, vire fann kay la, yon lòt diskisyon kèlkonk. Donk nou pa t kite sa, se te youn nan kritè ke nou te genyen. E konbyen chanm nou e tout benefisyè yo jwenn? Bon, kay sa yo gen 2 chanm a kouche, yo genyen twalèt e konfò modèn, yo genyen tou e salon epi sal a manje. Si w t ap lanse yon mesaj e bay. Premyèman, Duckens Nazon, misye pa fè spò sèlman, li fè sosyal tou, nou kapab konstate sa. Nan tèt kole avèk yon seri lòt kamarad ke l genyen, te rive e vin kòmanse pwojè sa a nan sid. Nou kapab di presizeman nan zòn dezyèm seksyon, Raymond, zòn Kanperen. E donk pwojè sa a, se nan lide pou fasilite ke moun yo kapab gen plizoumwen yon konfò modèn, yon konfò kapab loje de manyè, anfèt, konfòtab. Bon, nou konnen kijan sa, kisa sa egzije, men malerezman tout kay yo pa t rive konstwi. Donk, kisa n te kapab lanse kòm mesaj, kòm apèl a tout lòt konpatriyòt ayisyen e tout lòt sitwayen etranje ki ta vle pote kole avèk Duckens? Paske viv yon manyè ki konfòm, ki reponn a yon seri de nòm abita, li fè egzijans, donk sa ou se nòmal. Donk n ap mande avèk tout lòt konpatriyòt e tout lòt etranje ki ta vle pote kole, kenbe avèk Duckens, pote kole avèk Yomen Haiti. E deja nou kòmanse lanse yon fundraising tout kote ke nou ye, nou kapab jwenn finansman pou nou kapab fè plis ke kay ke Duckens te swete fè, malerezman pa t jwenn tout finansman ke li ta vle pou te reyalize pwojè sa. E n ap di tou nan zòn nan, donk se pwoblèm, pi gwo pwoblèm ki konfwonte, donk se aprè tranbleman de tè la, ke moun yo pa gen kay pou yo rete, aprè tranbleman de tè. Men, te gen yon pwoblèm kouran, bon, plizoumwen, bon, gon ti kouran, Pwoblèm dlo potab tou, gen dlo, men sètènman gen de zòn ki pa gen dlo ditou. Bon, nou kapab konnen sa. E nou ta renmen ke pwojè sa tou, l ap kontinye, se yon pwojè ke anpil moun ta pote kole. Li ta kòmsi, gen yon firm, gen yon òganizasyon ki vini nan dezyèm seksyon ki fè anpil kay. Anpil kay, men sepandan zòn sa yo se de zòn ki potko benefisye ditou. Se sa k fè ke nou ta mande ke anpil lòt moun ki ta vle pote kole, fè l ansanm avèk Duckens, menm jan ke nou konnen yon ekip foutbòl se yon je kolektif, donk konsa tou sosyal li kolektif, nou kapab mete ansanm ke dola ke n genyen an, ewo ke n genyen an, goud ke n genyen an, pyas ke n genyen an, mete l ansanm, sa kapab fasilite ke plis moun rive benefisye nan pwojè sa a. Ok, mèsi anpil.